chita la lontan la, wi, menn. Ta dwe fè yon mouvman m deplase. Fòk, fòk, mèt prèske. E pa. Bonswa. M sonje m rekonèt ou. M sonje m konn wè w. M konn wè w kote, m pa raple m ki bò, men m sonje. Mwen menm, ou sonje m konn wè a? M raple m ki bò. Yon enfòmasyon m ap mande w. M pa konn si sa ap deranje w. A non. Kounye a ou te bezwen mande m enfòmasyon, kounye a ou di w sonje w te konn wè m, e pa vre? M sonje m wè w, m sonje, men m pa raple m ki bò m te konn wè w, men m sonje m te konn wè w. E vre? Ok, ki enfòmasyon ou bezwen la, ou enfouye osinon? Anfouye? Pou yon moun tankou m ka anfouye? Wè, bon, anben, ok, ann ale, ki enfòmasyon ou ye la? Yon moun m ap chèche la. Yon moun w ap chèche? Yon sèten de Don G. Don G? Ou pa rekonèt li nan zòn nan? Sa vle di ke ou bezwen l? Anpil. Espere jodi a la nèg yo ap rive sou mwen la men m pa konnen si y ap pote yon bon nouvèl pou mwen. Bòs la. Wi mesye. Pa pran mesye a tout nan dezole bòs la, sa k pase konsa? A dezole non papa, pase nou banm twòp manti, m soufri twòp mesye. Bòs la, yon misyon pa yon jwèt non bòs la. Yon misyon pa ka gen manti ladann non. Sa k gen menm freo, kote sou ye? Ou fè kisa osinon? Osinon mennaj ou? Mennaj ou? Jis mwen bezwen. Cheri mete m klè, si se mennaj ou di m se mennaj ou ke ou bezwen rekonèt li, bagay sa yo. Osinon se voye w voye w kote l, tout sa yo. Non, m pa voye w voye m kote l. Mwen raple m yon jou ke m t ap sòti. Pandan m t ap sòti konsa, m te vin rankontre a 2 mesye. 2 mesye yo te vin rale zam sou mwen, yo t ap mande pou yon sèten de Don G. Kounye a, m te vin nan kominikasyon avèk mesye yo pou m te fè yo retwouve Don G. Men, pou jan m wè mesye yo brèf la pou yo bezwen Don G, m pa konn sa yo gen dwa fè a Don G. M asepte a mesye yo pou m ede yo, men m ta renmen rekonèt Don G. Oh! Bagay la mande anpil chita pale la wi ti cheri paske ou di konsa ke jan bagay la parèt brèf la ou ta renmen rekonèt Don G paske ou asepte a mesye yo pou fè kolabo a mesye yo tankou pou fè kolabo a mesye yo men e trèt m ap trèt yo. W ap trèt mesye yo. Wi paske m wè mesye yo gen anpil moun dèyè yo jis mwen yo gon lajan yo vle ban mwen m vle pran lajan men gon moun ki t ap esplike m de Don G, Don G pou kò l. M te bezwen rekonèt Don G pou nou fè yon planifikasyon. Tout kote m pase, m pa ka rekonèt Don G. Ah! Mwen cheri se mwen menm. Ou menm ki Don G a? Ah, mwen menm. Bon, mwen se sa. Jiska prezan ou pa kwè paske imajine w, kòm ou gentan di w deja ou wè kijan nèg yo ye brèf, m pa ka kou di se te mwen menm ki Don G a paske m te bezwen konn entansyon w. Alò, jodi a, bon, antoulèka nou pa prale pi lwen cheri. Alò, nou ka pran yon ti antant pou nou chita pale e pou nou ka planifye sa ase byen, kòm ou di m, ou esplike m e m pa fin di m fè w konfyans non, men m fè w ti kal konfyans. E sa m di w nan la li rete ant mwen menm avè w. An palan ki Bèyou. Ou pa bezwen enkyete w cheri. Dakò, kòm ou di m se ou menm, m pa fin kwè ke se ou k Don G an, jis ou di m sa, m fè yon ti kras kwè, men m pa fin kwè non. Ke se ou k Don G. Antoulèka, Pou plis enfòmasyon, mèt nimewo telefòn ou. M ap rele w a nenpòt moman n ap pale, dakò? Paske, m p ap ba w manti, nèg yo dèyè do m anpil. E nèg yo ap mare konminezon pou nèg yo bige m. Se pou sa nèg yo gen plan pou anpil plan pou ou. Pa fè sa bòs la. M ka mache tou wi bòs la, m ka fè yon chita. Bon, ou mèt alèz wi. Fò m asire sekirite nou tou bòs la. Ou mèt alèz wi. Pwomotè la fò m ta poze avè w bòs la. Alèz. Ouvè kò w, ou mèt ouvè kò w. A gen bòs la, ti bab k ap pouse. A, ou konnen. Wè bèl bab bòs la, chèlè k ap fèt. A, monchè, a pa li. Ou konnen depi nèg kòmanse ap fè kòb, papa, yon lòt bagay li ye. E sa nou wè la? Sa k gen menm? Non, bon, ou konnen bòs la, tout bagay ap jere. A, bòs la, men sa m te achte, bòs la. Oh, pa fè sa non, pa fè sa non, bòs la. Non, may k ap mete. Bon, ou pa ka gade si m te achte paske ou pa t ban m kòb. Non, paske ou pa ban m sèvis. E ou pa ban m sèvis. Ebyen, misye te jere. Ou pa ban m sèvis. W ap gade, w ap gade sa m te achte. Bòs la, e, ann pale. Ti manman ou te konnen an. M pa bezwen site non Lady paske se kou k ap fèt bagay sa. Ti manman ou te konnen an la, misyon an prèske abouti. Èske ou konprann? Misyon an prèske abouti, bòs la, kounye a la ba yo rèl sa k rete an la, l mini nan peyi. Dakò. Ay, cho non. Apre wè. Ale. Pwoteje byen, wi. Ok. Dakò. Kaka, sa nèg yo vanse la menm? Toulèka. Kwè manzè se yon ti bagay, kwè manzè se yon bagay serye menn. Jan l ap pale a la. Toulèka m pa fè l konfyans non. Men konfye m ale. Kanmenm, si jan di m nan, m gen bouchon pou bouda nèg yo, toujou. M pap ka rete non menn, pase m gen, fòk jodi a fòk m jwenn avèk ni Billy ni Kalo. Fòk nèg yo rive sou mwen. Ki minimum peyi? Pase minimum peyi pou nou jwenn Don G bòs la. Pase nou mete gran rechèch dèyè Don G. Pase nou pale avè l byen e li kòmanse a la rechèch Don G pou nou la. Pase on vigil bagay ki rete la pou nou jwenn misye. Sa vle di tout bagay prèske rezoud la. Tout bagay prèske rezoud bòs la. Men kisa k rete la menm? On vigil ki rete. Kisa k rete la menm? Vigil ki rete a se sof ke yo poko, telefòn nou poko sone pou yo di nou men misye tèl kote pou nou vin pran l. Bon. Kote w soti m pa kite w lakay? M t ap fè yon ti mache. Antouka ou fenk konn yon zòn, ou gentan ap mache, ou pa konn anyen nan yon zòn epi w ap mache konsa pitit. Ah sè m, m ret anndan yon kay m ap kanni m pa ka fè yon ti soti tou. Menm si sa men, ah ou pa ka pede mache konsa ou pa konn lari a, ou pa konn sa ki bò isi an men. Bon m vini ou pa menm montre m bò isi a menm pou m ta mache. Pito w te di m sa pito ou te pran lari a ou pa konn kòman zòn nan fonksyone w ap mache konsa. E ou menm kote w prale? Lakay mwen m prale. Pito e ou te kite mwen k mache avè w wi tanpri t ap mache nan lari a pou kò w konsa mesye. Men sè m, dat m vin lakay ou pa janm fè ti mache avè m. Pwochèn fwa. Ti sòti nan lari a pou m wè lari. Pwochèn fwa n a mache, ou pa bezwen ap pwomennen nan lari a konsa, w pa konn kòman zòn nan fonksyone, bagay sa yo. Bon sa m ap fè, n ap tounen? Bon, nou mèt kontinye flannen, mwen m ap rantre lakay. Men fè pridan sèlman. M ap vini tande. Ok. E n ap ba w l jan w vle l la. E n ap ba w l jan w vle l la, bòs. Si w vle misye kouche, n ap ba w l kouche. Si w vle l kanpe, n ap ba w l kanpe. E mesye, fò n mete nou an aksyon prese. Misye gen de fòt de nèg dèyè do l la. Ah, nou pa pè nèg sa yo, bòs la. Tande nèg yo ap pale ekip tenten, bagay sa yo. Bòs la. Bòs la, ou nève m. Bòs la, ou. Ou bliye kiyès ki nou menm nan? Ou nève m. Si w te konnen nou pa t ap kapab, ou pa t ap ba nou misyon an. Ou nève m, bòs la. Bòs la. Eskize m si m pale konsa, men ou nève m, bòs la. Ou bliye kiyès ki nou menm nan? E misye pi enpòtan pou nèg nèg ki misye pa anyen pou nou non bòs. Nèg sa yo pa yo ye. Ah bòs la. Ah bòs la, bòs la wap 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 oblije nève li. Wè misye te do anba tè deja mesye. Bòs la ok talè banm poze bòs la talè talè bòs la. Banm poze yon kesyon. Ou byen Stop bòs la sak gen? Nou pa ka chita paske ou konnen misyon an kou. Nou gen bagay pou n al regle la ki depi n ap ekri sa vle di. Nou pap ka rete twòp la. Ebyen sal ye kòm mesye m pa wè anyen nan men nou m pa konn sak pase mesye. Ah, tout bagay la, tout bagay la. Ou pa wè anyen bòs la, kite moun vin fè erè non. M konn sa. Oh, bon map vin kote w kiyès kap asire sekirite w. Nou pa anba. Ebyen pa gen cho non mesye, lage pye nou, lage pye nou fwa. Bòs la, nou toujou sou men nou pou wè sa. Ok, yeah, pa gen cho non. Gad ti mesye m yo. Byen menm bòs la, pa byen. Bay la menm. Yo m kwaze la wi bòs la. Se vre? Wi. Shit. Anben jan bagay la la menm, e soti m ap soti papa. Anben kisa k gen di m paske m kwaze avèk frè a la menm, m ba la frè a tout bagay, m te tout bagay yo nèt bagay sa yo, m di misye m ap mennen l ba ou bagay sa yo pou met nan men misye. Ah mesye mèt poze map rive sou nou, map rive sou nou. Sa ou renmen bay dyalòg wi cheri. Pa bezwen pè mesye. Wap di moun ap pran dyalòg ou gen dyalòg wi konsa. Mesye m poko wè anyen k fèt mesye. Ok kòm lòt semèn la game nan pral chanje non moun. Wè sa sa e pou nou nou kite l. Li gentan chanje telefòn li. Wè e pou nou nou kite l. Tout se pou nou nou ap fè batay bon sa sa bay nou ba nou. Ou bezwen l menn. Wi bon sa. Si m ba w m fò m ba misye tou. Lè w te bay misye kòb la ou pat ban mwen non bòs la m pat menm. Bon sa, non, pa fò, ou konnen fò ankouraje m tou. Bòs la, bòs la, men sa n ap fè. N ap lage, n ap lage pye nou la, ou konn sa n ap fè? Panse pou nou wè 3 pou 2 nan men w, di misye men pa l la, men pa l la. Ok, pa gen pwoblèm. Bèl pawòl, bèl pawòl. Ok, mèsi. Lage nou frè a. Mwen renmen stil ou, chak jou m ap di w sa. Pa pale, pa pale. On love bòs la. M ap vide kòb sou ou tou wi. On love bòs la. Men shit men. Nèg yo koumanse fè kè m kontan la wi. Paske yo di m yo a la rechèch de misye la. Ou konprann? Paske m tèlman bezwen Don G sa, m tèlman bezwen l. Anfen, pa sa pou m fè menm. Lè m rete sa ban m pwoblèm. M manje m pa manje m. M ap jwenn li kanmenm. Fè la mwen ale. Se kòmanse wè la m pral avè l. Monchè, jan bagay la ye la menn, nan lari se yon deal m gen la m pral jere la. M te pale avè, m te pale ak Alo lòt jou menn. M te pale ou pa t la. Met bagay nan menm bòs la, met bagay nan menm. M pa ka pran lari a konsa, m ap mache. Bon, mwen ti non, mwen ti non bòs la, bon met nan men misye paske ou konnen kòman bagay la ye deja jan n te pale a, yo di menn nèg yo menn fò n veye yo sou lè l ye paske si ou kòmsi ou ansanm avè nou, akonpanye ansanm avè nou, si w met nan menm fò w ka met nan men misye tou epi jis pou nou fè bagay la. Non, pa misye a la, pa misye a la, nou mèt relax. Demen si Dye vle, tcheke m. Mennen misye nan lokal mwen. Mennen misye nan lokal mwen anpi m ap met bagay nan men w. Ban lè, ban lè, ban lè paske m pa vle pran lari a konsa. E ban m lè pou m rive sou ou. Ban m di nou tou, pandansetan nou 3 la, jan sistèm bagay la ap ye la, n ap pral gen bagay nan men nou, nou p ap fè dezòd. E m sot kwaze avè Bèyou la, yon ti dam ki rele Bèyou, ki fè kolabo avèk mesye. Talè, talè. An palan de ki, e pa ti dam ou te di nèg yo te kwaze, yo te bay. Alèz monchè, alèz. Men manzè antre anba vant yo genlè ke avèk presyon yo ba yo, men manzè di konsa e pa paske l ap fil avè nèg yo vre, e li di li t ap chache rekonèt mwen, jiske pou l te ka mete m sou men m, e l ap ban m tout kontwòl. Wi, li di li antre anba vant nèg yo pou l ka ban m kontwòl nèg yo fen e byen. Ou wè la, manzè sèl fanm k ap pral ban nou kontwòl game nèg yo. Non, m pa konprann. Manzè yon tradisyonèl li ye, kòman l ap trayi nou, di m non. Se manzè trayi nou, li tou la baz. Manzè konpoze ansanm avèk nèg yo, poutan li pa nèg yo. Sa vle di nou menm baz nou an vin anfonse an tou la, nou vin gon fanm k ap met kontwòl sou nèg yo. Pou nou menm pou nou rive sou nèg yo pou nou fè sa n ap fè a trap yo an tou la menm. E pandan li pull up, li pull up nan baz nèg yo, e m menm kwè nèg yo ap met manch nan men l, bay sa yo. Men poutan ke l ap gen kontwòl nèg yo anpi pou nou menm, pou di nou men kijan tout game nan ye. Manzè ap avè nou. Wi, ban m di w non bò sa. Kòm nou gon lòt sipò nan baz la, an tou la. Sa vle di menn jan nou te analize plan an, nou pral fè l yon lòt jan wam tou la paske demwazèl la pa twò konn plan wam tou la. Fòk nou ta pale kòmsi antre nou 4 la epi pou nou ka wè sa n ap fè pou nou rive sou nèg yo. Paske ou wè, bagay sa menm te dwe fini avè l lontan paske nèg yo m tèlman anvi nèg sa yo m p ap ba w manti bò sa. Non, manzè, m gen nimewo manzè menn. Nenpòt lè ke m ap bezwen manzè nan baz la, m ap annik rele l anpi l ap pull up sou nou, jere tout bagay jiska. Enben mesye soti m ap soti wi menn. Boul respè papa. Bò sa, n ap vin sou ou wi. Pa gen pwoblèm. Respè. Bòs la nan.